Nou pa pè, nou pap janm pè, nou pa pè, nou pap janm pè, nou pap janm pè. Bonjou bonswa tout zanmi, bonjou bonswa tout fanmi, bonjou bonswa legliz la, bonjou bonswa tout kolaboratè, bonjou bonswa tout abòne de chanèl Mackenson Luxembourg, bonjou bonswa ak tout moun ki abòne, bonjou bonswa ak tout moun ki poko abòne, bonjou bonswa ak tout moun ki gen pou abòne ak chanèl nou an deja. Yon gwo remèsiman pou tout moun ki deja fè ka de chanèl sa, ki chèn YouTube sa ap pote anpil, anpil, anpil bèl enfòmasyon. Nou pap janm di w tout fwa ou pa ta renmen nou kriye aba w, ou menm ki zanmi nou, donk ki pa janm pwouve ke ou se zanmi nou, se jis nan bouch ou di ke ou se zanmi nou, ou pa janm fè sakrifis pou pwouve ke ou se zanmi frè Mackenson Luxembourg reyèlman vre. M prèske di aba, m prèske chante fò l ale, menm jan n sonje pèp ayisyen renmen chante fò l ale, fò l ale, fòk Aristide ale, fòk Jovenel ale. Fwa sa, se pou ou m pral kriye fòk w ale. Ou mèt kwè sa, donk, dan kèlke jou k ap vini, nou pral kriye fòk w ale. Tande sa, sa se egzakteman yon verite ke nou pa kapab. Bon, jodi a, mezanmi, gen anpil moun k ap kritike m, gen anpil moun k ap di, mesye sa genlè pa byen nan tèt, gen moun k ap di, mesye sa genlè gen maladi foli, paske li rantre nan yon tienda pou l ap fè de videyo. Mezanmi, se pa kote m ap fè videyo a ki enpòtan, men se sa k ap di a, e se pa gade m k ap enpòtan. M konnen gen anpil nan nou, donk, ki gade, men ki pa tande, ki pa foure sa m di a nan tèt nou, se yon seri de bagay k ap bon pou nou. Nan lavi, ou dwe toujou gade moun ki zanmi w vre, toujou vize moun ki renmen w avèk tout kè l egzakteman. Pafwa, ou konn apiye sou yon moun, ou konn ap chouchoute yon moun, moun sa a, li pa genyen w enskri nan kè li. Gen bagay! Gen moun ou konn ap apiye ansanm avèk moun, ou konn ap apiye sou moun sa a. Donk, w ap rann moun sa a yon seri de sèvis ou p ap menm rann tèt ou, e tandiske moun sa a pa genyen w nan kalpen l e ki afiche ke li se zanmi w. Mezanmi toujou gade moun ki zanmi w lan. Gade nan antouraj ou. Se vre, kamarad de klas, donk konpanyèl de travay, vwazen w, moun k ap vann bò kote w la. Gade kiyès ki zanmi w vre. Amitye s on bagay ki trè bon. Amitye s on bagay ki trè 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 bon, chak moun ta dwe gen yon zanmi. Mwen menm m ap di sa avèk anpil moun, keseswa ou abòne, keseswa ou pa abòne, mwen menm pèsonèlman, donk mwen gen anpil respè pou amitye, mwen gen anpil respè pou amitye, paske mwen viv, mwen viv de amitye, donk avèk moun ke m marye, m te rantre dans le lien sacré du mariage, se yon moun ki te zanmi m, se yon moun ki te zanmi m, se yon moun ki te zanmi m, e se li ki te premye grenn zanmi m. Donk, lè m te rantre Pòtoprens, m sonje an 2000, an 2000, swa an 99 oubyen an 2000. Donk, se ak moun sa ke mwen te zanmi. Donk, se li k konnen lè m manje, se li k konnen lè m abiye, se li k konnen lè m sòti. Alò, se li k konnen, alò, li konnen lè m rantre. Sa vle di li te konn anpil bagay de mwen. Men, andedan zantray li, andedan zantray li, e mwen k te zanmi l, men li menm li pa t zanmi m. Anpil fwa ou konn vrèman donk ap chouchoute yon moun, w ap chouchoute yon moun, w ap chouchoute l, men li menm pèsonèlman, li pa genyen w ou fè tèt ou tò sa a. Konbyen fwa donk ou imilye tèt ou, ou gen potansyalite. Se vre, moun nan kapab gen mwayen, moun nan kapab genyen posibilite pou l viv, moun nan kapab gen anpil konesans sètènman, men donk chèche konnen moun ki zanmi w lan. Pafwa, ou konn zanmi avèk yon moun, ou la w ap rele l nan telefòn. Ou rele l maten, ou rele l a midi, ou rele l aswa. E tandiske li menm, li p ap pèdi tan l pou l ta ba ou yon apèl menm yon fwa pa mwa. Vwa pou l ta ba ou l yon fwa pa jou. Gade kilès ki zanmi w, konn kiyès ki zanmi w, chache konnen kiyès ki vrè zanmi w egzakteman. Sa a, lè w fè l konsa, donk w ap yon moun ki viv avèk anpil atansyon, avèk yon yon pakèt, pakèt, pakèt konesans, menm lè w pa gen konesans. Sa vle di, chèche konnen kiyès ki zanmi w, chèche kilès ki ka zanmi w, chèche konnen kilès ki dwe zanmi w. Sa vle di, tout moun pa ka zanmi w. Pa egzanp, ou gen yon moun, donk se ou menm k ap rele l sou WhatsApp, w ap rele l sou apèl, w ap voye mesaj ba li sou Messenger, Facebook, WhatsApp, Twitter, Instagram, donk yon pakèt lòt rezo toujou. Ebyen, si se ou k ap rele l, si se ou k ap fè ka de li menm, si se ou k toujou gen pou w di l, li menm li pa janm gen pou l di w, la pa gen amitye. Dezyèm egzanp, pa egzanp, ou gen yon bèl ti fanm nan men w, oubyen si w gen yon bèl mesye nan men w, donk se ou menm ki toujou ap fè sakrifis, se ou menm ki toujou ap fè sakrifis, se ou menm ki ap toujou fè sakrifis pou w rele l pou w ba l kòl, e tandiske li menm li p ap janm, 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 janm ba w yon kòl. Sa sa ye? Èske gen amitye la? Non, pa gen amitye. Pa egzanp, jèn gason, sitou, donk mwen viktim de sa, mwen viktim de sa e m te viv yon eksperyans de sa. M te gen yon demwazèl ke m te renmen ansanm avèk li, e nou te fè yon pakèt tan nou renmen. Men m toujou ap teste l, m toujou ap teste l, èske l ap ka madanm mwen? Èske m ap ka marye ansanm avèk li? M ka marye avèk li, mentnan m ka pa ka viv avèk li. Men lòske m ap teste l, pa egzanp, lè l lekòl pa jou, pa egzanp, pa jou m konn ap ba l plizyè apèl, e tandiske li menm pèsonèlman, m ap gade toutotan ke m pa rele l, li p ap rele m. Èske la gen renmen? Pa gen renmen monchè. Toujou chèche konnen kilès ki zanmi w. Toujou chèche konnen kilès ki zanmi w. Toujou chèche konnen kilès ki ka zanmi w. Alèd de sa, ou p ap viv pou fè moun plezi non. Ou p ap viv pou fè moun plezi sèlman, men w ap viv pou fè tèt ou plezi, w ap viv pou fè tèt ou plezi e w ap viv pou fè lòt moun plezi. Ou pa pral fè moun plezi, enben, ou menm pèsonèlman w ap imilye tèt ou. Non, li pa gen dwa ke nou te di w se pa tout moun ke w pale ki ka zanmi w. Se pa tout moun ki renmen ansanm avèk ou ou ka rantre dans les liens sacrés du mariage ansanm avèk li. Fòk ou fè byen atansyon, pa bliye ke yon moun kapab ka spenn ou chak jou, men sa pa vle di ke pou toujou, toujou fè sakrifis pou moun sa, e moun sa pa fè sakrifis pou l montre w avan lajan l ap ba ou, avan kado l ap ba ou a, men li ba w enpòtans an tou premye lye. Sa, fòk nou fèt atansyon, donk pou nou pa mal pase. Si ou fè l konsa, donk se sur ke y ap di mesye sa sou moun, mesye sa waw, mesye sa sou moun. Mwen menm nan karaktè m, karakteristikman, m pa renmen moun di m sou moun. Pito moun di m, mesye sa trè sou nwa, mesye sa trè pal, ke yon moun ap di m sou moun. M pa twouve e m pa viv pou yon moun ap di m sou moun. M toujou renmen pou yon moun ap di, waw, mesye sa sou moun, mesye sa pa konn pale, mesye sa toujou move. Pito yon moun di l konsa. Paske mwen menm m pa renmen moun obsève m. M pa renmen moun, donk, m pa renmen twò parèt. M pa renmen l. Sa vle di, donk, si ou nan relasyon avèk yon moun, si ou nan relasyon avèk yon mesye, ou di mwens ou nan relasyon avèk yon fi, donk, pa bat se ou menm ki pou ap chèche fi sa toutan. Pa bat se ou menm toutan ki pou ap kòl moun sa. Pa bat toutan se ou menm k ap ekri moun sa sou WhatsApp, k ap ekri moun sa sou Messenger, se ou menm k ap like foto l, se ou menm k ap like videyo l toutan. Pa bat lè w nan relasyon avèk yon moun, donk pa bat se ou menm sèlman, se ou menm sèlman k ap. Li mande resiprosite. Lanmou mande fòk ou rann moun nan resiprosite. Menm lè ou pa gen mwayen, menm lè ou pa gen posibilite, men moutre moun nan ou rann li resiprosite pa rapò avèk jès, pa rapò avèk jan ou konprann bagay la. M pa tripotay non. Se serye, se serye. Yo di, donk, pawòl nan bouch granmoun, pawòl nan bouch granmoun gen valè. Si ou vle ba l valè, se ou menm. Si ou pa vle ba l valè, se ou menm. Men si l bon pou ou, wa wè l. Si l bon pou ou, wa wè l. Si l bon pou ou, wa wè l. Ou nan yon relasyon avèk yon moun, chak jou se ou menm k ap pote pika podyo pou li. Non monchè. Ou nan yon relasyon avèk yon moun, toutotan ou pa voye yon ti videyo sou telefòn li pou l gade, pou l fè kè l kontan, li menm li p ap janm fè sa, li p ap janm fè sa. Adye. Sa fè mal, sa fè mal. Fòk ou konnen jan pou kanpe nan kèlkeswa relasyon. Fòk ou konnen kòman pou kanpe nan kèlkeswa relasyon. Paske ou pa ka ap fè yon moun, w ap rann yon moun konfòtab e tandiske ou menm ou pa konfòtab. Fòk nou tou de, m ap travay pou m rann ou pezib, m ap travay pou m rann ou konfòtab, w ap travay pou rann mwen konfòtab. Match la se 50 50. Respè pou nou. Chak sèvitè Bondye menm jan avèk mwen. Chak sèvant Bondye menm jan avèk mwen. Ki p ap mache dèyè pèsòn. Ki p ap mache dèyè pèsòn. Yon moun, yon moun konsidere nou se moun, nou konsidere moun sa se moun. Ou pa konsidere m se moun, m ap toujou konsidere w ou se moun, men avèk yon nivo, donk m pa pral chita e trennen zèl mwen. M ap trennen zèl mwen tankou ekspresyon paske m pa gen zèl. M pa gen zèl. Sa vle di, toujou fèt atansyon pou rann ou konfòtab avan w rann yon lòt moun konfòtab. Que Dieu vous bénisse. Si w tande bèl konsèy sa yo, m sur et sèten donk gen erè ou te konn fè ou p ap fè yo ankò. Gen erè ou te konn fè ou p ap fè yo ankò. Tchaw! Pou yon lòt seyans. A la pwochèn.